Alelouya. Kris konn fè moun vin sa yo pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve byen wo. Anyen, anyen pa enposib pou Bondye. Hola, hola, bonswa, salut tout moun, zanmi Facebook mwen yo e YouTube yo. Jodi a mwen vini la pou m pale ansanm avè nou de yon pakèt bagay sou moun k ap fè levanjil yo, konprann? Men mwen menm, anvan tou m ap di nou sa, m pa levanjil, men m respekte Bondye, m respekte yon pakèt bagay lakay mwen, m konnen ke li menm li egziste tou. Avan tou m ap di nou abòne avèk chèn nan, nou wè kòman tout bagay yo ye, se jis ale kote ki wè ti klòch lan, jis enskri avèk chèn nan epi abòne epi peze klòch lan, epi chak sa m lage w ap toujou resevwa l. Konprann? Alò kisa li ye? Mwen vle fè yon ti dyaloge ansanm avè moun yo. Kòman? Mwen vle bay moun yo enpe konsèy. Pa egzanp, moun k ap fè levanjil yo vle fè moun k ap fè levanjil aktyèl yo konnen e konprann tou. Mwen pa yon moun ki tèlman li Labib, men dèfwa m toujou fè ti rale men, ti gade, ou konprann sa vle di, pou m ka konprann dè ta de choz. Mond sa la a, n ap pale pou mond lan la a, se yon mond k ap dirije pa yon prens. Konprann? M konnen lè ke m di prens, anpil moun pral di m ki prens, sesi, se lòt bò bagay sa yo. Konprann? Men, aktyèlman la, mond sa a ke n ap viv ladann nan, wi, Bondye konnen ke mond lan egziste paske se li menm ki kreye l. Men si m di w ke l p ap dirije l, ou pral di m ap pale bagay ki pa sa, kote m jwenn ak bagay sa yo, tèt mwen cho, m fou. Se sa anpil moun pral di. Men daprè rechèch ke m fè, daprè sa ke m wè, ilèvre w ap wè mond lan li menm s on lòt bagay li ye. Lè w ap gade w ap wè moun ki levanjil yo, k ap viv ladann yo, moun sa yo s on pakèt moun, kòmsi m ta di w, ki konn sa y ap fè, men sa y ap fè a, li trè danjre pou yo, paske yo melanje l san ke yo menm yo pa konnen, san yo pa rann kont ke yo melanje sa y ap fè a. Pou byen klè ansanm avè w, tankou yon moun ki kretyen, gen de ta de stil abiman, ou di mwen de ta de stil rad l ap mete. Stil de abiman sa yo ke l ap fè a, rad ki sou li yo, fason ke l konpòte l tou, jan de konpòteman sa yo ki kote yo sòti dirèkteman, se nan tenèb la yo sòti. Kòmsi de tenèb yo, kisa yo fè? Yo envante de ta de choz pou yo menm pou yo kapab sedwi levanjil yo, oubyen sedwi a moun ki vle fè levanjil yo, ou di mwen pou yo ka elwanye de ta de moun ki ta vle fè levanjil. Pa egzanp, pou m byen di w, ki plan dyab la li menm, oubyen ki plan Lisifè, ou di mwen ki plan prens latè? Misyon l se fè chak lòm ki ta vle devni yon kretyen, misyon l se fè l elwanye Bondye, elwanye Kris. Kontinye pale sou sa ansanm avè nou, men sa s on jis ti pale m te vle fè, yon ti rale mennen vini jan granmoun yo konn ap di a, pou kòmsi te moutre nou kèk bagay, pou m te di nou kèk ti bagay, men gen bagay toujou. abòne ansanm avèk paj la.